Salut à toutes, salut à tous, se yon gran plezi pou mwen retwouve nou tout nan sòti epizòd sa, katriyèm podcast Jessy Talks, yon podcast moun ki abitye, les fidèles ki kòmanse a se manifeste, yo konnen ke se yon podcast ki baze sou 4 tèm diferan, 4 domèn, mizik, dans, sinema avèk teknoloji, men avèk un accent beaucoup plus prononcé sur la musique, notamment le compas direct, paske jisteman se mizik ki simante pratikman tout Ayisyen à travers le monde. M di, se pa sèl li menm. Konnen mizik rasin nan tou, se, you know, se nan ADN nou li ye, men konpa kòm mizik dansant, se mizik de couple, mizik sosyal, se yon mizik ki simante tout Ayisyen à travers le monde, ke w se katolik, pwotestan, vodouyizan, ate, depi yon bon konpa lage, w ap fè yon ti souke kò w kanmenm. Jodi a, kontrèman a pòdkas ki pase avan yo, nou p ap pral chita sou tèminoloji. N ap plis abòde yon sijè ki kreye anpil kontwovès nan sosyete a, moun k ap pale de mizik, gen anpil deba k fèt sou li, avèk des opinions diverses, et cetera, divergentes, je veux dire, youn pa rapò a lòt sou aspè sa a. Ki sa l ye? Èske, n ap poze kesyon an, èske konpa entènasyonal? Nou tande sa plizyè fwa. Moun ki di non, moun ki di wi, moun ki vin avèk des arguments solides, moun ki gen des arguments osi ki pa solid, ki pa solid, ki yon ti jan chanselan, etsetera. Men yo vin avèk des arguments pou bay pozisyon, pou apiye pozisyon pa yo sou kesyon entènasyonal la. Mentnan, ki pozisyon mwen menm, Jessy? Mwen se yon moun k ap swiv konpa a depi, dizon, vrèman de fason asidi, an n di depi une douzaine d'années. Men m te konn tande konpa. Men lè m di w swiv konpa, se evolisyon konpa. Men osi, a yon nivo beaucoup plus approfondi, k al li sou konpa, k al fè rechèch sou konpa, k al konprann konpa, ki konn istwa konpa. Donk, a pati de la, e osi de konesans mwen sou lòt mizik, mwen di fò m vin avèk yon deba konsa sou chanèl YouTube mwen, notamman sou podcast videyo sa, Jessy Talks, kote nou kapab nou menm fè dè kòmantè. Dabò, nan yon deba, m sonje sa fè apeprè 2 zan, mwen t ap anime yon cocktail de presse pou Mass Konpa nan El Rancho a Petyonvil. M pa fin raple m èske se yon kesyon ke yon jounalis oubyen animatè de radyo te poze, oubyen èske se a mwen menm li te adrese l dirèkteman, dizon an aparte, sètadi paske jisteman m pa kwè se pandan konferans lan, pandan petèt nou t ap sosyalize, epi bon lè m nan konferans jeneralman mwen jwenn anpil konfrè de la près ki konn poze m dè kesyon, ap pale de mizik an jeneral. Epi se te konpa pa entènasyonal. Epi bon, m te kòmanse fè esplike l. Epi li te vin malerezman a court d'arguments. Epi sa te fini men de fason kòdyal. Paske jeneralman m pa konn nan joure a pyès moun nan, sitou nan deba sou mizik. Mentnan, nan yon deba konsa, la question à se poser se kisa ki yon janr mizikal entènasyonal? Ki eleman karakteristik ki fè w konnen ke yon mizik entènasyonal, pa egzanp, tankou konpa. Ann pran tèm entènasyonal la epi gade nan lòt domèn li pa fòseman di vle di menm bagay avèk mizik. Nou kapab ale nan foutbòl, pa egzanp. Lè w di yon jwè foutbòl entènasyonal, sa vle di jwè la li jwe pou seleksyon peyi l deja. Kèlkeswa nonb de seleksyon ke l genyen. De 1 a X li entènasyonal. Donk, ou gen dwa pran les deux légendes vivantes du football, Cristiano avèk Messi, depi ces 10, 15 dernières années, nèg sa yo domine mache football la, byen ke kòmanse genyen yon sòt de perte de vitesse en termes d'efficacité ou en termes d'influence, si nou vle. Bon, m pa pral antre nan deba football la, se yon lòt bagay anfèt, sa m konstate. Jan yo te cho a, yo pa cho ankò. Ok. Pou m rezime l an bon fòm kreyòl, jan yo te cho a, yo pa cho ankò depi kèlke tan. Donk, 2 jwè sa yo, si yo pa t janm jwe pou seleksyon peyi yo, ce qui ne paraissait pas évident au début, bien sûr, et ki pa t ap janm evidan non pli, ou pa t ap rele yo entènasyonal. Messi pa t ap yon entènasyonal ajanten e Ronaldo pa t ap yon entènasyonal pòtigè. Sa se si, paske jisteman, pou w entènasyonal, fò w jwe pou peyi w, seleksyon nasyonal peyi w. Sa se pou foutbòl. Nan mizik, ki eleman karakteristik ki di ke ou pral di yon mizik entènasyonal? Genyen. Mizik lan, li disponib pou w jwenn li, lè w bezwen jwenn li, li aksesib. W al nan diskè, ou jwenn mizik lan. Nan epòk lè mizik te materyalize. Kounye a li pli fasil paske mizik materyalize, donk pa gen fwontyè fizik ankò. Ou pa bezwen deplase pou w al nan diskè, etsetera. E ou gen dwa jis monte sou nenpòt platfòm k ap vann mizik, ou jwenn li. Men jodi a li pli fasil pou jwenn konpa sou nenpòt platfòm k ap vann mizik. Sa se evidan pou tout moun. Donk ann pale nan peryòd kote li te materyalize, kote mizik te sou vinil, sou kasèt oubyen sou CD. Èske konpa te disponib nan diskè? Lè w al nan diskè ou jwenn li. Dezyèm eleman se difizyon nan medya. Èske nan peryòd sa a jiska ojòdwi, èske konpa pwograme nan yon seri de emisyon alentènasyonal? M pa pale de emisyon ayisyen fè, se diferan. Ayisyen fè nan sans pou kominote ayisyèn nan. Yon Ayisyen gen dwa fè yon emisyon sou yon chèn, sou yon radyo entènasyonal. Tankou DJ Griot Ozetazini, misye sou yon radyo entènasyonal, byen ke li menm li p ap jwe konpa. Men m ap montre w se yon Ayisyen dorijin men ki gen yon emisyon nan radyo entènasyonal. Donk si emisyon an se yon emisyon de musique du monde, li te konn pwograme konpa, donk konpa nan yon radyo entènasyonal pwograme. Twazyèm eleman, èske gwoup k ap jwe mizik sa a vin fè konsè, sètadi li afiche moun vin ladan nan lòt peyi ki pa peyi pa l? Se yon lòt eleman. Èske dans l'histoire du compas gen de gwoup ki fè de vwayaj, k al fè de toune, pa pou Ayisyen, m pa rantre nan aspè sa a, epi gen de etranje k al danse konpa, ki achte tikè pou al danse konpa, des étrangers. Èske sa fèt de fason regilyè? Oubyen se jis yon mirak yon jou l te fèt? Nou pral eseye pran twazyèm eleman sa a. Katriyèm eleman, ki se yon lòt eleman ki enpòtan, èske mizik sa a li gen yon enfliyans sou lòt peyi ki fè lòt peyi jwe l? Èske mizik sa a gen yon enfliyans sou lòt peyi, epi gen de lòt mizisyen peyi sa yo ki enfliyanse, ki enspire pa li, epi ki kreye de gwoup k ap jwe mizik sa a? Kapab gen lòt eleman nou kapab ajoute. Mwen menm, nan rechèch pa m, nan liv ke mwen li, nan sa m konprann, se 4 eleman sa yo ki pral detèmine èske yon mizik li menm li entènasyonal. Ok, nan premye aspè a, lè nou pran disponibilite mizik la, sa vle di kwa? Sa vle di ke se yon mizik ou kapab antre nan yon diskè, ou jwenn li, selon yon echèl fasilite, paske l nan yon kategori ki byen detèmine. Pa egzanp, lè w antre nan yon diskè, lè epòk te gen anpil diskè, ou antre, ou al nan seksyon rock and roll. Lè w antre nan seksyon rock and roll, ou jwenn seksyon, jwenn tout mizik rock and roll, petèt tout jan ki nan rock and roll, tout sou-jan ki nan rock and roll. Ou al nan seksyon jazz, ou wè l ekri jazz, etsetera. Donk, sa a se yon fasilite pou w jwenn li, san ke w pa bezwen mande yon moun ki anndan, èske w bezwen tèl mizik, e nan ki seksyon w ap jwenn li. Ok. Konpa, jeneralman, mwen m fè eksperyans lan, m si ke gen anpil moun k ap gade pòdkas videyo sa a tou, ki te konn al achte disk epòk CD, men m pa t konn al achte vinil, m pa t vrèman nan konsomasyon mizik, like te konn achte nan epòk vinil la, m te yon timoun, ok. Men nan CD, m te kòmanse al achte CD, ok. M sonje, mwen te bezwen achte yon CD tou, tou se, m kwè se dezyèm albòm Boyz II Men, ki anpil moun konsidere kòm meyè albòm yo, dayè, yon albòm Babyface pratikman pwodui, moun ki konn R&B konn sa byen. Donk m t al achte albòm sa, epi pandan m ap pase nan seksyon, paske lè sa m gen tan, m ap viv, m ap mache nan tout seksyon, m rive nan seksyon mond, world, mwen jwenn Tabou Combo, Tropicana, m pa janm bliye sa, m jwenn Septentrional, m jwenn Magnum Band, mwen jwenn yon albòm DP Express, David. Ozetazini. Ok? Donk pou montre w ke mizik lan te disponib, men pa avèk otan de fasilite pou w jwenn pop, pou w jwenn hip hop. Donk m te pale nou de mach nan echèl yo. Donk aspè de disponibilite sa l te la. E si nou pran listwa tou, lè Tabou Combo sòti albòm Huitième Sacrement an 1974, ki te sou labèl Mini Records, ki te sòti albòm sa, te gen ladan l yon tit ki rele New York City, ki vin le titre de référence nan istwa du compas, en termes de vente, en termes de hit, en termes de distribution dans le monde. Ok, single sa a, ke les disques Barclay te siyen Tabou Combo, 1 an pli ta pou yo sòti single sa ki rele New York City. Ebyen, se yon single ki te kanmenm fè yon razya, te disponib dans tous les disquaires pratiquement en Europe, aux États-Unis, et cetera. Donk, paske disk Barclay, lè w siyen chez Barclay, ou siyen nan yon rezo de distribisyon. 1 an plus tard, les Disques Barclay, pa rapò a siksè li fè avèk Tabou Combo, vin siyen avèk Bossa Combo. Yo sòti albòm Bossa Combo en Haïti. Donk, albòm sa a ki te distribiye an Frans, an Almay, an Itali, an tèm, tu vois, sa vle di albòm nan te disponib chez les disquaires, paske l te nan yon rezo ke les Disques Barclay. Bon, aprè, malerezman, konpa pa ale sou lanse sa a, pou des raisons ke mwen m inyore. Se sûr ke m fè des rencontres, aparaman te gon kesyon de kontra, nou konnen. Les majors du disque, an jeneral, konn gen de konfli avèk atis solo oubyen gwoup. Malerezman, nou vin pa ale sou anchenman sa a, kote de grann mezon de disk ap siyen mizik ayisyèn nan, notamman konpa, epi fè an sòt ke mizik lan li disponib dans les rayons des disquaires à travers le monde. Ok? Donk, aprè eksperyans Barclay avèk Tabou Combo e Bossa Combo, sa fini. E yo pa kontinye siyen avèk gwoup ayisyen ankò, jiskaske disk Barclay, dans les années 80, vin antre nan Universal. Universal ki se pi gwo label dans le monde en termes de catalogue et de chiffre d'affaires, je crois, se swa sa yo detèmine les 5 majors du disque. Ok? Donk, nan sans sa, mizik lan disponib. Se pa sèlman nan nivo Tabou Combo. Lè Dipy Express sòti albòm David la an 1980, an 1979, I'm sorry, men albòm sa, se te yon albòm ki te disponib an Ewòp. Mwen te nan Fnac, ou jwenn, Fnac se kanmenm la, le plus grand réseau de distribution de disques en France. Donk, se pa tankou pou Ayisyen. Donk, Fnac, lè w antre nan Fnac, w ap jwenn nan reyon mizik du monde oubyen mizik karibeyèn, w ap jwenn albòm sa a, ki te gon vant anraje, ki menm, daprè sa yo di, ke malerezman m pa janm kapab verifye l, paske, antan ke jounalis, se sur des faits ke mwen gen asirans, nan sans ke yo di m ke albòm David sa a te menm disque d'or an Frans. M pa janm ka verifye l. Si yon moun konnen, w ap jwenn yon prèv, m ta byen renmen gen l, paske m ta renmen pale de li avèk yon konfimasyon ke efektivman albòm David sa te disque d'or an Frans. N ap chèche konn sa sa vle di disque d'or. Se si ke m ap pale de aspè sa yo nan podcast la, lè yo di yon disque d'argent, disque de platine, disque d'or, sa sa vle di. E paske anpil moun pale de yo malerezman. Donk an tèm de disponibilite mizik lan, wi, konpa a te gen yon sèten disponibilite dans les disquaires, e jodi an la, gras a distribisyon nimerik, li trè fasil pou gen aksè a mizik konpa dans le monde entier. Sou nenpòt platfòm w ale, ou tape konpa, swa ou ekri l COMPAS oubyen KONPA, w ap jwenn de mizik konpa. Dayè, a plizyè repriz, lè plak konpa yo sòti oubyen single yo sòti, yo antre nan palmarès iTunes, nimewo 3, nimewo 2, nimewo 8 oubyen nan top 10 nan, sa pwouve ke gen yon demann. Mentnan nou pa konnen, m pa gen aksè avèk statistik yo pou m konnen pa zòn jewografik ki kote k plis achte l. E menm la ankò, nou pa konnen èske se Ayisyen oubyen èske se etranje. Men, une chose est sûre, c'est que nan premye aspè sa a pou detèmine aspè entènasyonal yon mizik, wi, konpa se yon mizik ki te disponib e disponib jiska ojòdwi pou jwenn li atravè lemonn. Dezyèm aspè a, se aspè difizyon dans les radios internationales. Fò n konprann byen, si nou pran de twa nèg, fanm ki gen de chèn Facebook, YouTube, k ap fè de emisyon, ki nan dyaspora, byen si, k ap fè de emisyon, epi ap jwe konpa, ou pa ka konsidere sa entènasyonal, paske se de emisyon an kreyòl ki destine a des consommateurs haïtiens, de fason exclusive, je veux dire. Lè nèg la fè yon emisyon, li gon chèn YouTube oubyen yon chèn, yon paj Facebook, l ap pale de konpa an kreyòl, nan tèt li, se Ayisyen k ap koute l. Sinon, li t ap fè l nan lòt lang. Ok. Donk, moun sa yo pa konsidere yo kòm de, ou pa pral di yo se sa fè konpa entènasyonal. Non. Nan difizyon vle di ke mizik lan li pwograme. Li pwograme dan dè radyo ki gon reyonman entènasyonal e ki pral ba nou ekout. Ann pran pa egzanp Ozetazini. Bon, mwen menm, mwen pa janm, m pa di sa pa fèt, mwen pa janm gen chans, pandan mwen Ozetazini, e jeneralman lè m Ozetazini m pa koute radyo ke, m pa koute radyo ayisyèn, se pratikman radyo amerikèn yo ke m koute. Gen m vrèman fanatik dayè, depi m rive m ap koute yo. M pa janm genyen chans koute yon mizik ayisyèn, dizon, koute konpa, se pa mizik ayisyèn, koute yon mizik konpa pwograme pandan yon sèten moman nan yon radyo amerikèn, ou konprann, ki gen yon reyonman o nivo Ozetazini, etsetera. Menm la, pa egzanp, Ozeta, Miami, gen Power 9, m kwè se Power 96.5, vwala, ki se yon radyo ki ekstrèmeman popilè o nivo dè jèn, m pa kwè ke yo konn pwograme konpa ladan l. M di m pa kwè. Moun ki Miami kapab ban m yon ekleraj, wi, yo konn pwograme konpa ladan l. Paske m pa viv Ozetazini pou le moman, so m jis ap pale an tèm petèt dobsèvasyon. Pa kont, m sonje lè m te Washington, mwen te konn tande ram, m te konn tande Boukman Eksperyans, te konn pwograme nan radyo lòt bò a, men pou konpa, non, m pa konn tande pou konpa. Pa kont, lè w pran an Frans, se diferan. An Frans, genyen de radyo ki an Frans, ki se de radyo ki ap pwograme mizik afrikèn, k ap pwograme mizik karibeyèn, ki pa radyo ayisyèn, ki adrese a yon piblik trè laj, yo pwograme mizik ayisyèn. Fò n konnen ke, pa egzanp, dans les années 70, lè Tabou Combo sòti albòm Uityèm Sakreman an, epi avèk single New York City an ki vin ekstrè de albòm sa a, ki te fè yon malè an Frans, notamman an Ewòp, notamman an Frans, ebyen, te genyen yon magazin ki te rele Salut les copains, ki vin kounye a tounen Salut, m kwè, m pa konn si l egziste toujou. E Salut les copains, se te la grande référence des jeunes, se yon magazin ki fèt dans les années 60, m kwè yo kòmanse pibliye an 62, epi m kwè dènyè piblikasyon petèt fèt an 2006, 2007, quelque chose comme ça. Salut les copains, c'est un peu ce que Ticket représentait pendant un certain moment. C'était un moment, tout moun, Ticket, c'était la mode, c'était la tendance, tout moun, fò w parèt nan Ticket, jiskaske, bon, kounye a nou wè se yon lòt bagay. Salut les copains te gen yon hit parade, c'était parmi les hit parades de référence en France, dans les années 70. C'était les grands de la musique pop américaine, française, k ap rantre nan hit parade sa. Ebyen, mezanmi, Tabou Combo te rantre nan hit parade sa avèk New York City. Te menm rive nimewo 3 ladan l. Vous imaginez? Nimewo 3 nan hit parade sa. An Frans a cette époque. E paralèlman, te gen yon stasyon radyo ki still egziste, ki rele Europe 1 an Frans, men vrèman grann stasyon radyo, ki kote Tabou Combo avèk New York City te nimewo 1 ladan l, nan Europe 1 an Frans. Se enòm! Se enòm! Se hit parade, hein! Donk se yon palmarès an tèm de vant, d'écoute, de demann pou chanson an. Donk nimewo 3 nan Salut les copains, m kwè pandan 2 semèn menm, oubyen 3 semèn. E nimewo 1 nan Europe 1 an Frans. Donk an tèm de difizyon de mizik lan disponib li la. E trè resaman, trè resaman, Carimi te rive nimewo 3 ou nimewo 2 nan hit parade an Bèljik, non pa an Bèljik, an Oland. Te rive nan dans les top 10. M pa bezwen pale de razya ke Harmonik fè dènyèman la Ozantiy. Bon, Antiy se kanmenm espas de rekreyasyon konpa. Se espas de kreyasyon konpa, se la konpa al trip. Ou konprann? Donk, dènyèman la, Harmonik fè yon razya, te menm gen deba Ozantiy, notamman an Matinik, Gwadloup, sou predominans konpa k ap moute, k ap reprann plas li nan sou mache antiyè a. Donk, mache antiyè a se yon mache entènasyonal pou nou li ye. Pou nou. Donk, nan aspè difizyon, nan echèl sa a, nan mach ke nou ye a, ke m pa ka sitiye l, m si ke l pa anlè, li petèt nan mitan, li kapab yon ti jan trè lejèman anba mitan an. Donk, sou mache entènasyonal la, konpa a genyen yon espas kote l difize. Li difize. E youn nan peyi, gran peyi sur la scène internationale kote konpa gon difizyon, moi j'étais témoin, se an Frans. E tout moun ki an Frans la, de nèg ki pwodiktè, de nèg ki animatè de radyo kapab temwanye, gen de radyo ki, de radyo, m pa konn si yo rele yo kominotaris, men se de radyo ki ap difize de mizik karibeyèn, de mizik afrikèn, yo pwograme konpa. Paske genyen kanmenm de Ayisyen an Frans ki konn sa k rele rezotaj, ki konnen yo kapab mennen konpa tout kote, ki konnen kijan pou pwograme konpa, kijan pou fè konpa antre nan yon seri de radyo. Kontrèman avèk Ayisyen Ozetazini yo, nou konn sa, nèg sa yo gen, yo konn domèn sa k rele endistri mizikal la byen. M ap pale de nèg an Frans yo, paske m fè eksperyans ansanm avè yo, yo konn domèn sa. Donk yo kapab fè konpa pwograme nan yon seri de radyo entènasyonal. Donk a se nivo, wi, nan dezyèm aspè sa a, wi, konpa se yon mizik ki entènasyonal. Twazyèm aspè a, Èske gon demann pou mizik sa a jwe sur des scènes internationales pour d'autres peuples? Encore une fois, il y a tellement d'exemples de concerts, m ap mete Tabou Combo se yon bagay hors concours nan aspè sa a, de concerts kote de gwoup ayisyen konpa al jwe pou d'autres peuples, vrèman. Koupe Kloure jwe anpil fwa an Afrik, e Tabou Combo. Ban m ba nou pa egzanp, ban m pran les 5 continents. Kòm pa gen yon gwoup ayisyen konpa ki jwe sou 5 kontinan yo. Men sou les 4, sou 4 kontinan konbine m ba nou. Ou genyen Tabou Combo ki jwe an Amerik, e lè m di Amerik la vrèman le continent Amérique du Nord, le sous-continent Amérique centrale, Amérique du Sud, etc. Tabou Combo jwe pratikman nan tout zòn sa yo, etc. Ou konprann? Kounye a vin gen yon ouvèti avèk yon kominote ayisyèn k ap pran nesans an Chili e o Brezil, donk Amérique du Sud, donk gen yon ouvèti ki kapab fè konpa ale pou d'autres peuples. Pou le moman, gwoup Kale al jwe pou Ayisyen. Men, m panse pwogresivman, si pwomotè sa yo ki nan peyi sa yo kòmanse ap fè de rezotaj, y ap kreye de opòtinite pou konpa ale vè d'autres moun, sètadi moun natif nan peyi sa yo. Je l'espère ke yo p ap rete nan yon sòt de kokon, se vrèman vini pou sèlman Ayisyen. Ok? Men avan sa, Tabou Combo fè sa deja nan tout zòn sa yo. Ok? Donk, Tabou Combo fè, li fè Lewòp, li fè Lamerik, li fè Lazi e Lafrik. Tabou Combo poko jwe an Oseyani. Carimi jwe an Ewòp, Amerik, Lafrik e Loseyani. Carimi pa jwe an Azi. Fantom. Fantom jwe an Ewòp, Fantom jwe an Afrik, Fantom jwe an Azi e an Afrik. Fantom poko jwe an Azi. Donk, 3 gwoup sa yo, m kwè, m sonje ke Magnum Band jwe Lamerik, Lewòp, aparaman l te fè yon bagay an Nouvèl Kaledoni, m pa fin si. Donk nou kapab toujou, moun ki gen plis enfòmasyon sou sa, pataje avè m, paske m ap fè yon travay sou domèn sa tou. Donk 3 gwoup. Answit, 3 kontinan, men vrèman gon tout yon flope de gwoup ayisyen ki jwe sou 3 kontinan deja. M pa pral site paske gen anpil, ok? Nou kapab toujou fè rechèch. Dayè, m te fè de posting sou sa. M pral travay sou yon liv sou sa tou k ap sòti, yon liv nimerik k ap ba nou anpil istwa sou kesyon mizik ayisyèn, notaman le konpa dirèk. Sa se jwe. Men èske nou konnen tou ke Magnum Band se yon gwoup ki te patisipe nan konsè d'ouverture Jeux Olympiques 1996 k ap fèt Atlanta? Se konpa k t ap jwe sou sèn nan lè sa a. Magnum Band jwe nan pami gwoup ki t ap fè konsè d'ouverture la. Answit, New York, Mini All Stars, Mini All Stars, se pa New York All Stars, Mini All Stars ki se yon pwojè kote Fred Paul, ke anpil moun konsidere kòm meyè, youn nan meyè pwodiktè e pwomotè de konpa depi egzistans jan sa a, misye te kreye yon fòm de, ap fè de albòm de konpilasyon avèk plizyè atis ki te rele Mini All Stars. Donk, misye menm te genyen label li ki rele Mini Records. Ebyen, m kwè premye albòm nan sòti an 1977, premye albòm Mini All Stars. An 2009, Mini All Stars te fè yon toune o Japon, kote yo jwe nan 13 vil diferant. Se te konpa k t ap jwe. 13 vil diferant. Gen yon imaj k ap pase ke tout moun kapab wè sou YouTube, kote frè yo deja fè de konsè de konpa dirèk o Japon, kote moun chita nan yon sal ap tande konpa dirèk. Se pa dans non, nan yon sal de konsè. Donk an tèm de je, jwe mizik lan, pote l bay lòt pèp, kote lòt pèp tande li, men vrèman, men vrèman, se yon bagay konpa fè depi 50, 40 dènyè ane. Nan yon degre mwenn de ane kote gen yon sòt de demann epi gen ane demann nan ti jan bese. Donk nan sans ke Èske konpa gon reprezantativite sur la scène internationale en termes de concert? Wi. Menm la ankò nou kapab pran dot aspè nan konpa. Aspè kote konpa nan band orijinal de film, de gros pwodiksyon. Men vrèman, il y en a beaucoup, hein, beaucoup. Nou kapab pran de Police de Maurice Pialat an Frans kote Tabou Combo te nan bann orijinal la avèk yon mizik. M kwè se Juicy Lucy. Nou kapab pran Quantum of Solace ki se youn nan Bond yo, James Bond, atansyon, se pa nenpòte kwa. Gros pwodiksyon. Kote te gen mizik Zanmi de Nickenson Prud'homme ladan nan bann orijinal fim sa. Koupe Kloure a Tabou Combo te nan L'Emprise des Ténèbres. Yon lòt fim, gros pwodiksyon hollywoodièn, bon, ki te konsène Ayiti. Men li te nan bann orijinal la. Donk, tout sa se de eleman ki montre w ke konpa pa rete konfine nan 27 700 kilomèt kare non pou Ayisyen sèlman. An nou pran kounye a la, dènye aspè a ke m te soulinye a, se aspè enfliyans. Èske konpa, à l'instar du reggae, à l'instar de la salsa, à l'instar du merengue, èske konpa gen enfliyans sou lòt mizisyen dans le monde pou yo jwe konpa tou? La, n ap pale ankò de echèl. Si n ap fè konparezon antre aux Antilles la, dans la Caraïbe, n ap wè peyi petèt ki bay yon mizik ki crossover à travers le monde tout pou n ap jwe, se reggae. Pa gen manti nan sa, nou konnen kisa reggae fè. Reggae se yon mizik ki jwe partout dans le monde. M kwè m te pale de sa au début. Donk, konpa pa nan nivo sa, sa c'est sûr. Konpa pa nan nivo non pli rumba ou menm nivo merengue ki gon enfliyans nan zòn nan zòn latino-amerikèn nan. Merengue nou konnen se yon mizik dominikèn li ye, ok, ki pran nesans a Sendomeng. Men, qu'on le veuille ou non, et ils ont reconnu ça, ils ont reconnu ça, konpa, le zouk est une forme d'émanation du compas. Mwen di c'est une forme paske jisteman, n ap wè, se yon fòm de konpa k ap jwe e anpil moun k ap fè zouk rekonèt sa. Comme le zouk est une forme d'émanation du compas et que le kizomba c'est encore une forme d'émanation du zouk, donk se pitit nou yo ye. Se pitit nou. M t ap pale yon mizisyen k ap fè soukous Madagascar, yon kote ke m te fè yon tan ap viv pandan yon sèten moman. Misye rekonèt tou ke soukous la gen des éléments konpa ladan l, e yo te enfliyanse pa konpa dans les années 70. Donk, genyen kanmenm de mizisyen entènasyono d'autres pays ki tande konpa, ki enfliyanse pa jan ritm lan ap jwe a e ki jwe l tou, petèt yo fè yon lòt bagay avè l. Nou konn listwa, dènyèman, sa fè petèt yon dizèn dane, gen yon gwoup de fanm ki sòti Kotdivwa, yo gen yon gwoup ki rele Bella Mondo. Ebyen, gwoup sa a te kòmanse fè popilarite l atravè de repriz de chanson konpa, notamman Ansanm Ansanm de DP Express, Konfimasyon de Nu Look e j'en passe. Sa montre w ke malgre se yon mizik ki pa gen yon gwos ekspozisyon an tèm de distribisyon, paske jisteman nou pa gen de eleman anndan sa nou rele endistri mizikal la pou kreye rezotaj, pou fè mizik la ale pi rapid. Malgre sa, malgre se baryè, gen de lòt moun ki pa ayisyen ki enfliyanse pa konpa e ki jwe konpa. Ki jwe konpa. Donk vwala pou nou wè 4 eleman sa yo ke m site yo, mwen bay des egzanp pou nou wè ke konpa s on mizik entènasyonal nan echèl la, li gon mach ke l ladan. Li gon mach ke l ladan, li pa crossover, li pa reggae, li pa hip hop, li pa salsa, li pa merengue an tèm nan echèl yo, tu vois, nan echèl la, mach kote li a, li pa nan mach sa, men konpa s on mizik entènasyonal, lè n pran l sou aspè disponibilite l pou jwenn li, pwogramasyon l nan medya entènasyonal, demann li pou fè de konsè, e finalman, aspè, katriyèm aspè a ke m te demann li pou fè konsè, e katriyèm aspè, enfliyans li sou d'autres musiciens au niveau international pou jwe l tou. Donk vwala, nou kapab toujou fè de kòmantè, paske nou pral rive nan fèt konpa la, m ap fè yon bèl podcast sou konpa, sa k rele konpa, ki moun k ap jwe konpa vrèman, etc. Donk m espere ke nou p ap rate podcast sa. Vwala, sa a été un plaisir, mesdames et messieurs, pou podcast sa sou èske konpa entènasyonal. Nou gen repons pa nou. Si nou vle kontinye fè deba avè m, poze kesyon yo nan kòmantè la, m ap reponn nou. E si gen de kesyon ki mande pou m fè yon lòt podcast videyo sou tèm sa, tematik entènasyonal la, èske konpa entènasyonal, se avèk yon plezi ke m ap fè l.